Koze pèp la, e nou an dirèk anfas Palè Nasyonal, kote plizyè militan PHTK ap fè yon seremoni an memwa prezidan Jovenel Moïse pou montre ke asasine lakay yo, lè le 5 e 7 jiyè pase. Plizyè lòt flè depoze, bouji limen an memwa prezidan Jovenel Moïse, kote militan PHTK sa yo ap fè seremoni la aktyèlman la anfas Palè Nasyonal. Militan yo trè detèmine e yo di fòk yo jwenn jistis pou prezidan pa yo a. Se prezidan Jovenel Moïse, e yo konnen yo di se oligak lan ki jwenn kandida ki asasine prezidan yo a. Nou menm, laprès, nou menm kontinye la, nou tout kote, n ap viv sa k pral pase, sa k ap pase nan peyi Dayiti aprè asasina prezidan Jovenel Moïse 4 2005 e rezidans prive l 7 jiyè pase a. Gen moun ki patisipe nan masak la, Lè nou konnen tout aparèy jistis nou yo, yo menm yo disfonksyonèl. Frè m, pa gen okenn aparèy jistis ki fonksyonèl. Moun nan pou rezon ou lòt, li pa bay jistis rezon. Pa gen aparèy jistis ki si m bezwen jistis kounye a, m ka jwenn li. Sa depan de volonte, detèminasyon moun k ap deside sou dosye a. M kwè sa n ap jwenn jistis pou prezidan Jovenel. Nou di peyi Dayiti pran kou a. Se pa Martine Moïse ki pèdi non. Se nou tout, jounalis yo pèdi tou, nou sot pèdi plizyè jounalis la. Nou pran kou, nou sot pèdi plizyè ayisyen. Nou pran kou, tout moun pran kou. Men n ap konnen, n ap konnen, peyi a pa rete konsa. Ki swè ou pou avni peyi a? Padon? Ki swè ou pou avni peyi a? Kisa w swete? Avni peyi a, nèg yo fin touye prezidan an. Depi jou nou konnen an, pou yo kapab kounye a, sa k pa t ka chita ansanm, yo aprann a chita ansanm, sa k ap goumen pou pouvwa a kounye a, pouvwa a dous, prezidan fin mouri, e sèl prezidan an k ap mouri, sa k pa t janm chita ansanm. Depi 4 an, prezidan Jovenel la bat òfèlinay li, l ap mande dyalòg, l ap mande dyalòg. Yo antre anndan kay li, yo asasine l. S on prezidan k mouri. Fò pèp ayisyen an li menm, se dènye prezidan pou pèp ayisyen an genyen mouri konsa. Fò pèp ayisyen an li menm kale je l pou nou wè vrèman èlmi nou yo. Paske nou p ap abandone. E si nou ta prete di dwa sou, pa egzanp, Mèt Dorval ki ta mouri jiska mentnan, li pa ka jwenn jistis, èske nou panse tou prezidan li menm li pral jwenn jistis jan nou te di tanto? Bon, e plezi nou sa pou tout moun ki mouri jwenn jistis yo. Men Mèt Dorval, li mouri. Prezidan Jovenel, li mouri. Tou de moun sa yo te rete nan menm zòn e nan menm katye, nan menm andwa. Sa vle di, si Jovenel tou te sou men l, depi lè Mèt Dorval te tonbe a tou, zòn nan l te dwe kite. Paske fò l te tou wè l pa an sekirite. Kòman w te aprann lanmò prezidan an? Bon, sa te vrèman fè m mal. Vrèman fwase m anpil. E pou jis kounye a sa vrèman fè m mal. Paske prezidan nou, kit yo di l pa fè, l pa dis, li pa dat, men li gen, yon prezidan p ap janm ka fè pou tout moun, gen pou moun li fè. Gen moun la, li te konn fè 4 èdtan pou l al nan peyi l, se nan yon inèdtan l ap rive kounye a. Moun sa yo, yo gon, yo pa bezwen ou wè dlo a nan zye yo, men y ap kriye nan kè yo. Moun sa yo. Paske Jovenel di w sa, se pa sèl Pòtoprens lan. Tout andeyò yo nèt, e Ayiti yo ye. Fòk moun andeyò yo fonksyone tou. Se sa Jovenel te di. Tout kote l ap fè wout yo, l ap mete dlo, l ap mete kouran. Tout moun ki rete la yo, se moun yo ye menm jan nou tout ki Pòtoprens lan. Se pa sèl Pòtoprens ki Ayiti. Mèsi. Kote pè a k t ap pale fransè a? Ey, le pè fransè, wot. Jovenel, san prezidan Jovenel p ap koule pou granmesi paske fòk yo mete men nan pat kasav vagabon, fò yo mete men nan pat kasav otè, otè entèlektyèl, ko otè krim sa, paske peyi an pa ka ale konsa. E nou menm nou detèmine pli ke jamè e o peril de notre vie, n ap goumen kont sistèm oligak sa ki mete san prezidan Jovenel, ki fè san prezidan Jovenel koule anndan peyi an, e nou menm nou p ap pè, e nou p ap janm pè. E nou mande jistis pou prezidan Jovenel. Entènasyonal la pou nou fè politik, men nou pran lari a pou nou komemore memwa jeneral la, pou nou komemore. Pou antèman prezidan Jovenel fini, nou pral chache jistis. Kòman nou konte chache jistis? Lè ou la fason, se aga! Prezidan Jovenel, bon travès. Se pa tou mal ou t ap fè nou menm pèp ayisyen. Ou se youn nan prezidan ki pase ki sanble avè nou. Ki te moutre tout bon se ou menm menm ki te nan nou menm ki t ap travay pou nou. Avan 5 an, nèg yo, oligachi la, nèg yo asasinen w. Men yo asasinen w pou de bon. N ap di w prezidan Jovenel, ou mouri, men rèv ou yo p ap mouri. Paske nou menm militan PHTK ki te goumen, ki te fè 20 mwa, 20 mwa kanpay, nou di jodi a, nou p ap kanpe, n ap kontinye batay la. Prezidan Jovenel, bon travès, men militan ki te mete w la yo, yo kontinye vivan toujou. Sa vle di rèv ou yo pa mouri. N ap swete Madam Martine Moïse bon retablisman. N ap di w konsa, mare senti sere, paske batay la fenk kòmanse. Mezanmi, pèp ayisyen an, nou pran nòt. Nou wè kijan mechan, nou wè kijan kriminèl, oligachi sa yo, boujwa santi sa yo, nou wè nan eta y ap mete yon peyi. Jodi a nou gen yon chèf, yon nèg ki mete yon Desalin pou l goumen tout bon, pou l di fò nou jwenn vrè chanjman Ayiti reve a. Men jodi a, men sa ap fèt lavil. Yo tiye l kòmsi se te kriminèl la. Yo tiye l kòmsi se li ki te gwo asasen an. N ap di nèg sa yo, yo pa ka viv pi lontan ke sa toujou. N ap swete jistis pou prezidan Jovenel ak fanmi li. Manipilasyon nèg sa yo fou, k ap fè nou rayi pou nou renmen nou. Pati chemen an fini Talè, zanmi, talè. N ap envite laprès. Johnny kite m fini zanmi. N ap envite laprès depi aprè midi a a 5 è nan lokal delegasyon de lwès veye patriyotik prezidan Jovenel la ap kòmanse. Aprè midi a a 5 è nan delegasyon de lwès. Veye patriyotik la ap kòmanse, l ap kòmanse a 5 è pou 9 è di swa. E si prezidan Jovenel fè 3 zan nan mòg, l ap fè 3 zan n ap fè veye patriyotik. Nou espere prezans tout moun n ap atann laprès nan delegasyon de lwès chak jou Bondye mete. Ok, mèsi. Nou menm nou se de moun, de demokrat. Nou pa vin la, nou pa vin goumen ak moun. Men prezidan Jovenel, san l koule a, n ap jwenn jistis. Kòm yo pa t vle wè phtk, laprès t ap plede joure tout moun, fè tout moun rayi prezidan an. Laprès jodi a, m kwè n ap pran sa kòm egzanp pou nou di prezidan Jovenel e pa t ènmi nou te ye, se te ènmi moun k ap tòtire pèp la. Mwen menm jodi a, m kwè e dènye prezidan nou ki sipoze mouri, prezidan an mouri san l koule pou Ayiti. M kwè nou tout ap pran konsyans e jodi a, jèb flè sa a n depoze, balèn sa yo nou limen pou prezidan an. E mòd de konviksyon nou ki fè nou vin la vin fèl. Nou pa vin nan Favorize a moun ki pi ba yo prezidan Jovenel Moïse t ap goumen, li t ap dwòl pou nou ta rete, pou nou ta ap kale je nou ap gade mesye blan, mesye blan ki soti nan tout peyi ki genyen, k ap vin pale bèl franse, bèl angle, alman, espanyòl. Ebyen nou sezi okazyon sa a, nou vin depoze yon jèb nan memwa anperè nou ki se prezidan Jovenel Moïse. Nou di 1, n ap di mesye yo, mesye dam yo ki fè konplo sa a pou asasinen prezidan an, ki rache prezidan an, ki mete prezidan an nan eta l ye a jiskaske l mouri, n ap di yo nou konnen yo. Pa gen kache wòch voye men ankò. Nou konnen yo. E nou konnen yo. Nou tout konnen ak ki moun prezidan Jovenel t ap goumen. Tout moun konnen ekip ki gen pil gwo lajan leta nan men yo ki pa janm vle bay Leta. M pa bezwen site pèsonn, nou konnen yo. Tout moun konnen moun ki gen lajan Lona nan men yo. Tout moun konnen moun ki gen gwo kontra nan men yo. Ann antann nou, ban m ba nou ti kal. Kòman w kapab konprann on nèg siyen yon kontra pou 27 an nan 3 ti fèy papye? De kiyès ou vle pale? A nou konnen, nou konnen, laprès konnen yo. Non, laprès konnen yo. Mwen, a, ki sa komisè gouvènman pale? Lemond, lemond pa konnen prezidan Jovenel e non batay li mouri. Lemond konnen prezidan. Enben, lanmò prezidan Jovenel Moïse, tout moun konprann li, tout moun wè pou ki koz prezidan Jovenel mouri. Epi tout moun wè kijan yo asasinen Jovenel Moïse menm jan avèk anperè a. Depi lontan e konsa, depi 50 an se te konsa, depi plis ke 50 an tou se te toujou konsa. E se sistèm nan ki eta sa. E toutotan sistèm nan pa chanje, n ap toujou rete lan eta nou ye a. Paske ti nèg grenn ap rete lan ran ti nèg grenn, ti cheve kalalou ap rete anwo epi ap souse san. Si e ti nèg tèt grenn nan, e konsa li ye, li pa lòt jan ankò non. Donk ou rete konfyan ke prezidan ap jwenn jistis li? M rete konfyan, prezidan ap kwa? Ap jwenn jistis. Ap jwenn jistis li, men prezidan dwe jwenn jistis li wi, paske se yon egzanp ki dwe trase pou sa pa janm fèt ankò wi. Paske san prezidan li pap koule an ven non. Nou pa gen dwa rete konsa non. Nou pa gen dwa rete konsa nap gade non. Nou tout dwe mete men nou nan pat la pou nou batay ansanm, pou nou jwenn jistis pou asasina prezidan Jovenel Moïse. Anvan l antere wi. Sa kap mouri kap mouri. Sa kap wi. Sa kap fèt li fèt la. Paske fòk sa fèt pou sa fini.